Pou nou tout k ap ekri anba videyo mwen an, kote m di, misyon pral achte, nou pral achte teren. Epi nou di, oh, etranj pa ka achte teren Ayiti. Oh, etranj pa sipoze gen dwa achte teren. Èske m janm di mwen ap achte? No. No, m pa di mwen ap achte. Ou bliye m gen misyon? Ou bliye sa egziste? M pa di m ap achte. M di n ap achte. Misyon ap achte. Bay sa. Oh, te mèt mwen t ap achte. Ou bliye etranj kapab achte teren Ayiti si yo natiralize? Ou bliye bagay sa? M konn anpil blan etranj ki natiralize yo achte teren wi. M konn anpil nan yo. Sa, epi ankò, anpil nan nou k ap pale mal, oh etranj, oh eta Ayiti bagay sa yo, nou pa bezwen bagay sa yo. Sa w ap fè? Ki kote w ye la? E pa anpil nan nou nan peyi m oubyen nan peyi etranj? Jan w ap pale la, jan w ap griyen dan w lè w ap di tout vye bagay sa yo. E pa konte w ap konte sou yon lòt peyi pou viv. Mesye, sa sanwont anpil wi, sa sanwont anpil. Nou fache paske m ap fè yon bagay pou ede moun ki pa kapab Ayiti. N ap di, oh, nou pa bezwen l bagay sa yo. Sa w ap fè pou Ayiti? Kisa w ap fè pou peyi w? Sanwont! Oh! Poko wè sanwont pase sa.